Bonjour à tous, ou sou chanèl paw la Haïti Politique. Avan nou kòmanse videyo sa, n ap mande w abòne ak chanèl la, pataje videyo nou yo e al swiv nou sou chèn Facebook nou an ki se Haïti Politique. Pa bliye w ap gen dwa pou voye poze nou kesyon sou chèn sa, ou ka poze kesyon, si w gen enfòmasyon, ou ka voye enfòmasyon pou nou, epi nou menm nou p ap ezite pataje yo. Donk, avan nou kòmanse antre nan vif sijè a, n ap fè yon ti prezantasyon de prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, jan opozisyon ap fè konprann, ansyen prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. Jovenel Moïse ki fèt li menm 26 jen 1968 a Trou du Nord. Se yon òm politik, donk li menm ki se mentnan, jan nou konnen deja, prezidan repiblik la e li menm ki nan tèt yon antrepriz d'ekspòtasyon. Donk, misye li menm ki li menm nan pati PHTK, sa yo di pati ayisyen tèt kale a. Donk, li menm nou konnen ki misye nan menm pati avèk nonm yo pran pou Michel Martelly a. Donk, si gen patizan Jovenel k ap gade videyo sa, pa bliye ke nou menm nou pa vin fè, anfen, nou pa vin fè politik. Nou pa vin denigre Jovenel Moïse ni pati politik Jovenel Moïse. Nou jis vin fè yon ti deba avèk nou jodi a. Donk, kòm depi lontan nou pa tande vwa sa, nou pa fè videyo, nou gen yon bon tan paske nou pa gen tout enfòmasyon pou nou te gen yo pou nou fè videyo. Sa fè ke nou te kreye yon paj Facebook kote ke lè nou twouve yon enfòmasyon, nou pa twò fè videyo, epi nou jis lage enfòmasyon sou Facebook, epi nou gen plizyè moun k ap debat anba paj Facebook la. Defwa tou nou menm nou reponn lè ke li merite oubyen lè ke entèvansyon nou nesesè, nou pa ezite voye mesaj ba nou, nou pa ezite reponn tou nou menm lè ke nou gen tan. Donk, sijè jodi a se ke èske Jovenel Moïse vle mete yon diktati, èske, anfen, pito èske Jovenel Moïse vle retounen avèk sistèm bagay diktati sa, jan nou konnen yon diktati deja se pran pouvwa avi a, paske nou wè anpil manifestasyon kote ke nèg yo ap di yo pa vle diktati. Donk, èske vrèman Jovenel Moïse vle retounen avèk diktati sa, jan Jean-Claude Duvalier avèk papa li François Duvalier te fè? Donk, nou menm, jodi a, nou vin fè yon ti pale, nou pa vini, donk, nou andwa pa gen repons lan egzak pou nou ba ou, men nou ka di, nou ka debat, epi nou menm tou nan kòmantè a, nou ka di sa nou panse sou chèn nan, paske chèn nan se pou nou, jan peyi a se pou nou, nou gen dwa pou n eksprime nou jan nou vle, e revòlte sa nou pa dakò, epi donk, chèn nan se konsa pou nou. Si yon videyo pa fè nou plezi, toujou di l, epi mwen menm, m ap eseye aranje sa. Donk, pa bliye Ayiti, bagay diktati sa, nou te sibi diktati sa de 1957 a 1986. Donk, papa Jean-Claude Duvalier li menm ki se François Duvalier te poze diktati sa de 1957 e pitit li te vin pran an 1971 e ki te ke nèg yo te bay yon koudeta, m kapab di l, ki te fini an 1986. Donk, èske vrèman sa Jovenel vle mete nan peyi a? Donk, kòm nou wè anpil moun nan lari tout jounen, yo pa vle diktati, yo pa vle Jovenel Moïse. Jovenel Moïse se yon prezidan nou konnen ki trè konteste o pouvwa nan moman an. Donk, kote ke Mèt André Michel avèk Youri Latortue e Moïse Jean Charles, donk tout opozisyon an, yo opoze avèk Jovenel Moïse, yo di yo pa bezwen Jovenel Moïse. Men konsa tou, lè n ap gade nan kèk videyo, nou wè ke pèp la, gen yon pati nan pèp la ki dèyè Jovenel Moïse. Jan nou te gade l nan videyo kote ke Jovenel Moïse li menm desann, pèmèt li l desann Gonayiv a pye, l ap mache nan ri Gonayiv. Donk, èske sa se pa yon defèt pou Youri Latortue li menm ki rete Gonayiv? Kote ke li menm k ap pale tout jounen, nou konnen deklarasyon bandi yo ap di Jovenel pa ka desann Gonayiv lè l ap soti nan Pòdepè, kote yo te sot fè kanaval yo, men la Jovenel, èske se yon defi Jovenel leve oubyen ke se pèp la ki avèk Jovenel e Jovenel konfyan e Jovenel li menm li desann nan ri Gonayiv, jan l te desann nan mitan kanaval. Donk, Jovenel li menm, nou kapab di Jovenel depase limit. Donk, depase limit, Jovenel depase limit la, se pa egzajere. Donk, sa vle di Jovenel se yon moun ki byen eme. par la population? Donk, èske, donk, kisa ki montre ke Jovenel pa vrèman vin fè, vle fè yon diktati? Donk, deja, pou fè yon diktati, ou kapab wè moun nan li menm, li kòmanse gon ti kò l ap kreye. Donk, sa vle di ke li kòmanse gen ti kò, sa vle di gon kò l ap kreye tankou ke lè moun ki te dirije peyi a pa diktati deja te pase yo, jan nou te wè te fè tonton makout yo. Donk, ou t ap wè Jovenel kòmanse fè yon ti kò tou piti, l ap eseye kreye, l ap fè arestasyon, l ap fè bann bagay. Men nou wè ke Jovenel li menm li pa fè anpil arestasyon paske, donk, imajine ke Youri André Michel, Moïse Jean Charles, donk si Jovenel t ap fè diktati, te vle met poze yon diktati, premye moun Jovenel t ap arete se 3 lidè sa yo, li t ap arete paske nou konnen moun sa yo kont pouvwa l la, donk li t ap kòmanse pa arete yo e kòmanse pa arete tout moun ki kont pouvwa e mete yon kò epi pou ap sekirize lari a. Pa t ap gen tout bandi sa yo osi paske lè ke se yon diktati, donk afè zam a la men an pa genyen. Donk la nou wè ke yon pouvwa ki vrèman deraye. Jovenel li menm m panse ke li p ap demisyone donk. Li p ap demisyone se vre, men konsa tou li p ap rete sou pouvwa a vi, jan nèg yo ap di l la. Donk, kisa ki fè nèg yo panse Jovenel vle mete yon diktati nan peyi a? Donk, nèg yo kapab wè Jovenel retounen a lame a, yo ka panse ke kòm Jovenel ki kreye l, yo ka panse ke se lame sa Jovenel retounen, yo ka panse se pou fè menm jan avèk tonton makout yo, pou vin sekirize l lè l vle, lè manda l fini pou l ka mete yo deyò, pou l ka di li menm li pran pouvwa a vi. Donk, pou mwen menm, de kote pa m, m panse ke Jovenel jis panse ke li enposib pou peyi a rete san lame, paske lè yon peyi san lame, se kòmsi peyi a pa gen defans. Donk, nenpòt lòt peyi ka fè yon menas li vle, polisye, donk, polisye pa la pou l fè jan aksyon sa yo pou al goumen a lòt peyi. Donk, nou dwe gen yon lame pou ke li menm, menm ke nou pa gen yon lame pwisan tankou pa Etazini an, oubyen yon lame tankou lòt yo, men nou kanmenm gen yon ti bagay ki pou ba nou yon ti sekirite anvè lòt peyi, anfen, anfas lòt peyi yo menm ke nou kapab wè Repiblik Dominikèn yo menm tout jounen lame yo ap defile. Donk nou gen yon ti bagay kanmenm, menm ke jan granmoun yo toujou di l, krab pa gra, men nou genyen kanmenm. Donk mwen menm de kote pa m, m pa panse ke Jovenel ap mete yon diktati. Donk se, m panse nan 21èm syèk sa, pa gen bagay diktati, bagay diktati sa p ap tounen, li pa t sanse la e li p ap la. Donk, lè w wè nou nèg yo te fin avè l 1986 la, m panse ke nou di se bon, diktati se fini. Nou pa nan diktati ankò, donk Jovenel Moïse li menm p ap tounen a bagay diktati sa ankò. Donk, nèg yo menm ka pa vle wè Jovenel Moïse, men yo pa dwe akize l de tout bagay. Paske Jovenel Moïse non sèlman se yon prezidan ki li menm pa menm, li pa menm jan a lòt yo, donk pa di ke m ap pran defans Jovenel Moïse. Jovenel Moïse pa menm jan a lòt yo, nou kapab wè li gen ti bagay l ap fè, gen de kote k pa t gen dlo, l ap mete, l ap fè ti baraj, l ap fè bon. Li fè sa l kapab. Donk, pito lòt sa k te pase yo, pito Michel Martelly li menm ki te gon lajan yo te debloke, donk, jan nou konnen lajan Petro Caribe, pito Michel Martelly li menm te fè ti bagay sa yo pou pèp la, la, Jovenel lè l te vini, li pa t ap fè sa yo ankò paske yo t ap gentan fèt. Donk, pou afè kraze brize a, donk, si ke sa Jovenel fè yo, oubyen sa Martelly te fè, oubyen sa yon lòt moun te fè, nou vini nou pran yo pou nou kraze yo, donk, e aprè, prezidan ki pral monte, èske pa li menm y ap refè? Donk, toutan prezidan ap refè, ap refè, èske peyi a, se avanse l ap avanse oubyen rekile peyi a ap rekile? Donk, pa bliye ke PIB Ayiti, m kwè ke li te avèk 758 ou 759, yon bagay konsa. Li te avèk yon bagay kòm 759, men kounye a la, selon enfòmasyon ke m ap li, PIB a desann, donk vrèman desann avèk 600, m kwè nan 690 yo, yon bagay konsa. Donk, èske sou 10 an manda PHTK, èske peyi a fè yon avanse oubyen peyi a rekile? Donk, pou mwen menm, peyi a rekile nan 10 an manda paske Jovenel Moïse li menm ki konteste epi plis. Pou mwen menm nan 10 an manda PHTK, peyi a pa fè yon pa. Olye ke peyi a ta fè yon pa, peyi a rekile. Paske nèg yo p ap regle anyen. Fan, jan nou konn di l, Jovenel Moïse ap bay fo pwomès, men konsa tou, jan m te di l talè a, li fè kèk ti bagay. Nou pa ka repwoche l de tout sa l fè. Men konsa tou, nou pa ka ap leve l anlè paske li pa fè tout. Men, bagay ki pi enpòtan pou n konnen jodi a, se fò n pa kraze brize. Lè n ap fè manifestasyon yo, fè manifestasyon yo pasifik. Fè manifestasyon pasifik, sa vle di ke nou ka gen fèy bwa nan men nou, gen ti pankat nou nan men nou, n ap revòlte dwa nou, men pa bezwen nan boule machin, boule kay, boule yon bann bagay jan m wè manifestasyon. Manifestasyon pa sanse konsa. Toutan manifestasyon n ap fè yo konsa, se bak n ap fè peyi a fè. E pa gen okenn prezidan ki ka vini pou l retire Ayiti nan sa l ye a toutotan ke nou menm pèp la, nou kontinye ap reyaji konsa. Donk, pa bliye ke w te sou Ayiti Politik, pataje videyo yo, al sou Facebook, voye mesaj ba nou, al li enfòmasyon n ap voye yo, al abòne avèk chanèl Ayiti Politik la, al abòne avèk paj Ayiti Politik la, nou sou Twitter, nou sou plizyè rezo sosyo sof Instagram. W ap jwenn nou, n ap toujou fè ti diskite avè nou, toujou fè ti videyo, nou menm nou pa pote enfòmasyon ba ou, men nou te jis vle fè w konnen ke Jovenel Moïse pa yon moun ki sanble ap mete yon diktati. Donk, a la pwochèn, pa bliye abòne avèk chanèl la.